Hi guys, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo a, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade videyo an, guys, m ap di nou bonswa avan videyo an menm kòmanse. Nou konnen m toujou pran ti pòz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi a chak grenn moun ki toujou like. Mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè. Mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo. E mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li e si w pa t abòne ak chanèl la, sa w ap tann, si w pandan w ap pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen. Bye! Hello, nou tounen back ansanm avèk videyo jodi a. Videyo jodi a. Di moun yo tounen back Pinot. Hey, Pinot poko ka pale di moun. Lè Pinot, trè byento l p ap kite m fè videyo pou kont mwen ankò. So guys, nou tounen back. Se nou, mwen menm ak Pinot à l'intérieur. Nou tounen back avèk videyo jodi a. Videyo jodi a, guys, m pral esplike nou kijan fanmi m te resevwa nouvèl ke mwen pral gen yon bebe. Kijan yo te resevwa nouvèl la. Sans plus tarder, ann kòmanse avèk la personne en question qui est ma mère. Manman m. Kijan manman m te resevwa nouvèl la? Guys, mwen te pè di manman m koze sa. Mwen te vrèman pè di manman m koze sa. So, tout fanmi Alix te konnen. Zanmi ki pi pwòch mwen yo te konnen. So, mwen te di tout lòt moun sa but manman m, nou pa t ka afwonte l fanmi. Si manman m konnen, rès fanmi an konnen. Si rès fanmi an te konnen tou, manman m te konnen. M pa t ka afwonte l. So guys, chak jou m chita la, m ap plenyen mizè m ak Fayen, m ap plenyen mizè m ak Jessica, koz se de moun sa yo ki plis konn manman m nan tout zanmi m genyen. So m ap di yo kijan m pral di manman m ke m ansent. Fayen di, eh, titit, fòk ou di l sa, jou ap kouri. E vant la p ap rete tout tan, fòk ou di manman w sa. E manman m renmen rele m nan video call. M se tip de moun ki vrèman kòmsi ouvri a manman m. Manman m ap rele m nan video call la, pa respè figi nou m toutouni, m nan bathroom, m ap clean kay, depi l rele m, jan m ye a l ap wè m, but pou kounye a, pandan m ansent lan, m tankou jan Bib la dekri lè Èv te manje pòm nan, je l vin klè, so se konsa m vin ye, m kòmsi m santi m toutouni, kòmsi m santi m toutouni, kòmsi lemond ka wè m toutouni. Se konsa m ka montre nou kòman m te tèlman santi m dwòl lè m te vin aprann ke m ansent. So, chak jou m ap plenyen, lè Alex vin sot travay, m ap di Alex, kijan m pral di ke mwen ansent? Kijan m pral di manman m ke mwen ansent? Sa pou m di manman m, sa pou m pa sese. Alex santi m plenyen twòp, guys. Epi yon bon jou, Alex al travay. Alex pa fè ni 2, ni 3. Alex di manman m sa. Alex di manman m ke mwen ansent. E sa k pi mal la, m te fache avèk Alex, m rele manman m nan telefòn, m ap pote plent pou Alex. Manman, m ap pote plent pou Alex, m ap pote plent pou Alex. Epi m pa janm di manman m ansent. M fè tout tan. Manman m la, l ap tande m k ap pale, k ap di ke, oh wi, Alex this, Alex that, Alex ap sesi, Alex ap, manman m ret la, l tande m k ap pale, la l tande m k ap plenyen, la l tande m k ap plenyen. Lè manman m fini, manman m di, ou pa gen yon lòt bagay pou di m? M tèlman p ap atann avèk koze ansent sa, m di non, se sa sa. M di manman se pou rele Alex. M ap kite, m ap se, manman m byen tande m timoun. M di, ou pa gen anyen pou di m? Bon, m te gen yon zanmi m ki rele Tiana ki te la ansanm avè m, ki te la pandan tout jounen an nèt, Tiana. So, kounye a, la menm, m wè Alex text mwen, l di, manman w pa rele w? M di, why? Oh, oh! M di manman w ansent. Mezanmi! Guys, m wè text la, m sezi. Telefòn nan sone, m pa manyen l. Telefòn nan sone, m pa manyen l. Telefòn nan sone, m pè. Chak m wè manman ekri nan apèl la, kè m fè vap. M di, woy, pitit, kijan m pral fè pikòp? Kounye a, lè m pikòp, anba mizè, aprè menm 12 miss call, sa manman m fè, manman m met Alex sou liy, Alex met manman m sou liy nan, epi Alex rele m, mwen pikòp lè l rele m. Kounye a, m di Alex, kijan m pral di manman m sa? Poukisa w fè m sa? E sa, e vin jwenn nou te tou pa byen sou Alex tou chèche yon rezon tou, ou konprann? Alex tou chèche yon rezon pou nou byen. Li di manman m bagay la, epi manman m sou liy nan, m ap plenyen, m ap di Alex, ou pa t pou fè m sa, pou w di manman m sa, m ap pale a manman m, m pa t di manman m t ansent, guys. Ale gade, m santi yon tranchman nan vant, anndan vant mwen bouyi, l bouyi, l bouyi. Pou m byen di nou, m vrèman pa t konn pouki m te pè, but m te just. pè. Paske manman m te konn toujou ap di, oh, m ta renmen lè w pral fè pitit pou m la, pou m bò kote w, pou nou ansanm. Paske m pa vle pou pase mizè, lè w p ap ka fè manje, m fè manje pou ou, pou m okipe w. Si e pa mwen oubyen grann ou, pou grann ou gentan vini. So guys, m vin santi tout sa yo ap repwoche m, kòmsi m santi m fè manman m yon bagay ki mal. Epi, lè manman m di sa, epi lè Alex fin di m sa, epi Alex fèmen, Alex di, piga w pa pè la. But manman m te sou liy lan, li tande tout sa m di Alex yo. So, li gentan santi tou se yon perèz m ye pou li. So, lè manman m fin pick up apèl la, m pick up apèl la, m pale ansanm avèk li, m di l wi, sa, m di bon, m pa fin si, but, gade guys, m tèlman vire pawòl la, m bwose pawòl la, anfen, m di m pa fin si, men, mwen m pa wè règ mwen, gade, Pinòt! Ou tande koze? M di manman m pa fin si, but m jis rete konsa, m pa wè règ mwen. But li konn fè sa deja, m rete kwè l ap vini. Kounya manman m di, ok, but m wè li pa sezi pou sa, poutan Alex te gentan bay manman m tout les détails. Kounya m di, bon, men m potko al lopital vre a la vérité. Kounya m di, m vle al lopital pou m make sure ke mwen ansent, pou m konnen vrèman, vrèman. M te fè yon tès, men m pa believe nan tès. Ni mwen ni Alex, nou yon ti jan dwòl nan yon sans. M pa believe nan tès. Depi doktè a pa di m tèl bagay fè tèl bagay, m pa believe. So, m di, lè m al lopital la, m a fè w konnen. Mezanmi timoun, manman m kriye. Manman m malad. Hey, kounya manman m di m pa ka di grann ou sa, m pa ka di tonton w yo sa. Paske m leve nan yon fanmi ki vrèman kòmsi dwòl nan yon sans. Tankou, yo kwè nan tit, yo kwè nan title, yo kwè kòmsi fòk ou gon diplòm, fòk ou gon sesi, fòk ou gon non, tankou tout tonton yo, tout pase nan yon sèl lekòl, tout nan dwa. So, yo dwòl nan yon sans, but an menm tan tou, ou konnen m se premye pitit, ou konprann, pitit pitit. So, yo dolote m nan yon sans, men an menm tan tou, yo pa ple ansanm avèk mwen. So, grann mwen gen sèlman mwen kòm pitit fi, tout rès yo se gason. So, se avèk yo m leve. Yo vrèman dwòl nan sans sa. Pou m byen di nou, se ti e yo m te pè afwonte. Senk tonton, on manman. Gen youn nan tonton an m rele papa, koz e li m te konn rele kòm papa m lè m te timoun. So, m pè yo kon chat. Kòmsi m te pè di yo bagay sa paske, han, m sèlman gon high school diploma nan men m, m poko gon degre. So, kijan m pral di yo bagay sa? Kounye a lè m al lopital, doktè a di m, wi madam, ou been pregnant. Sa vle di ou ansent on bon moman. M di, kèt! Oh, lè m rele manman m, m di manman m sa. Oh, kounye a m di manman pa fè sekrè. M di, m voye manman m al di grann mwen. M di, di grann mwen sa pou mwen. Di l li paske m poko wè kijan m pral di l. E poutan, guys, grann mwen byen kontan. Tonton m yo, m panse k ta pral lapide m nan, yo text mwen, yo jis di m, sa te ka fèt pi bonè paske yo konnen m t ap viv nan kay avèk Alex depi sa pral gen 3 zan depi n ap viv ansanm nan kay. So, grann mwen di sa te ka fèt on bon moman. Tonton m yo, jan m panse yo pral jije m, yo pral kritike m a 21 an ou ansent, tandiske yo nan trantèn yo menm, karantèn yo poko janm gen pitit, yo still ap etidye, yo still ap mete bèt nan kran yo, epi mwen menm a 21 an m nan m pase m al fè yon pitit, so, m panse yo ta pral di m se yon gate ras, m son sesi, epoutan youn ladan yo pa kritike m. Kounye a, lè manman m vle kriye, manman m vle pete koken, mezanmi guys, nou pa ta konprann, Bondye sove m, koz Bondye wè kalamite, bagay sa te prèske fè m akouche pitit sa anvan lè Pinòt. Pinòt ou manke fèt anvan lè, tèlman m te pè towo yo bay pou Carine Benoît. Kounye a se grann mwen, se tonton m ki met ansanm ki kalme mwen. Manman m malad, li gen dyare, m tande manman m manke mouri tèlman manman m sezi istwa d'Ayiti sa. Kounye a yo pale ansanm avèk manman m, li vin cool, li vin ap rele m, text mwen. E poutan guys, m pa t menm, m te tèlman strese tèt mwen nan yon lòt nivo. Tansyon m monte. Sik mwen vin pa stable. M gen machin sik la la. Kote m mete l? M te ka montre nou l. Yo ban m, m pa wè l. Yo, doktè ban m machin sik. Sik mwen vin pa stable. M gen tansyon, m gen tout maladi tèlman strès ban mwen yo koz m vin pè, m te pè afwonte yo. E poutan, une fwa ke tout fanmi m konnen, m ap chèche tansyon, m pa wè tansyon. M ap chèche sik ki pa t ka stable, m pa wè yo. Koz m santi m ta fè yon bagay kont volonte paran m. Epi guys, yo tout te sipòte m, yo sipòte m, yo aksepte m konsa. But, m pa ka pa di l nan videyo a Pinòt, ou gen yon grenn tonton. Hey! Lè tonton m konn sa, tonton m kanpe an kwa. Mesye sa tèlman fache. M pa bezwen site non l nan videyo a. Tonton tèlman fache pinòt. Te, se gwo koze. Tonton m fache, tonton m eksite. Lè m tèks li, se li k konn an dènye tou. So, tout moun konnen yo pa t janm di l sa. Epi chak jou manman m di m pa wè kijan m pral di tonton sa non, paske li pa isi, li ap viv an Kore. Kounye a l di, m pa konn kijan m pral di tonton sa. M di, anben, m ap di l li. Epi m tèks li. Kòmsi m pa konnen, gade m te santi m gangster. M tèks li, m di tonton, m ansent. Epi m pa menm bwose bagay la menm. Mezanmi! Tonton m soti de 0, guys, li monte a 100. Mesye a manke mouri, li manke fè sik, li manke fè. Oh! Tonton m fache, l eksite. Kounye a di kòman w ansent lan, bagay, se yon bebe k pral fè yon bebe. Oh my God! Guys, but guess what? Men kounye a, li krèm. Tonton m tounen krèm. Li tounen in love ansanm avèk mwen ankò. But lè l te fèk pran nouvèl la, pinòt, tonton te tèlman choke, tonton manke mouri. Hey, bon, m pa t jan m te panse manman m t ap eklate m nan, e pa manman m ki eklate m, tonton m, li voye m anlè, piu, li pa atrap mwen. But annapre, guys, kounye a li vin byen swav, l ap text mwen, oh, fò Pinòt ale nan te, fò Pinòt jwe tenis, fò bebe this, fò bebe that. Oh yeah, se tip de tonton sa li ye, yon tonton avèk ki renmen tit, yon tonton kòmsi, se tip de tonton sa li ye. So, e poutan li pa t vrèman fache vre. Sa m konsidere kòm papa m nan, li ban m bon konsèy pou jiska mentnan. Toujou tcheke sou mwen, kòman bebe ye, kòman vant lan ye, èske w ale lopital, èske w sesi. Yo toujou tcheke sou mwen, se yon bagay ekstraòdinè. M jwenn yon sipò nan men yo, guys, tandiske m te pè di yo sa, e poutan kan m di yo sa, tout afè m vin mache oke. M konnen manman m ap priye pou mwen, grann mwen ap priye pou mwen, tonton m gen ladan, gen youn ladan yo k pastè. You know, m santi kòmsi mwen nan yon bon anviwònman. Se fanmi m ki pa t janm konnen ki kòz m te vrèman pa t alèz nan kòmansman pregnancy an. So, kan fanmi m fin konnen, gade guys, fleri m fleri, gade plake, plake. So yes guys, kan yo fin konnen, jan m di nou an, lavi m chanje, lavi m chanje, e mwen anbrase le fè ke m pral yon manman, m asepte l, you know, m asepte l, m anbrase Pinòt, you know, m pale a Pinòt, li pral manman, konprann? Koz Alex te toujou pa t gen pwoblèm ansanm avèk sa, Alex te toujou ok ansanm avèk sa dè o kòmansman, koz li te toujou panse sa te ka fèt a nenpòt moman. So guys, se sa, matant mwen, Gigi cheri, Trazilia, tout te asepte ansanm avèk sa. Si w wè, yo tèlman tizè, chak m al lopital, fòk m di men sa k te fèt. Fò m voye ti foto pou yo, ti foto sonografi yo voye pou yo. Antoulèka, m pa t atann mwen t ap jwenn yon sipò konsa nan men yo. Yo tout sipòte m nan fason pa yo. Jàn, yo tout sipòte m nan fason pa yo. Di m manje, bwè ti bouyon, priye pou mwen. Oh my God, mwen renmen nou anpil e nou konnen fanmi m mean anpil bagay pou mwen. So guys, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. So, ou menm ki jèn k ap gade videyo sa, ou menm tou ki poko prè pou anfante, ou menm ki nan relasyon, ou menm tou ki gen entansyon marye, ki gen yon fiyanse. So, mwen vle di nou, fòk nou panse. Fòk nou panse. Gen de moun pa kouri rantre nan yon relasyon ansanm avèk yon moun san ke nou pa met nan tèt nou kijan moun sa, èske moun sa ap kanpe ansanm avèk ou si ou ta vin arive ansent? Èske moun sa ap toujou la pou ou lè w ap nan nesesite? So guys, gen panse sa yo pou nou fè yo, koz gen moun ou ansanm avèk li, se ka jis pou nou plake, ou konprann, se ka jis pou nou satisfè dezi lòt, but èske moun sa gon plan pou ou pou si w pral fè yon timoun? Èske moun sa ap gon plan pou ou, kòmsi, èske moun sa prè pou li papa, ok? Gon diferans avèk papa avèk pè. E pa fransè anglè, e pa fransè kreyòl non, but on papa, li ka jis fè timoun nan, but on pè, li prezan nan lavi timoun nan, li la pou timoun nan, li manje timoun nan, li doktè timoun nan, li lopital timoun nan, sante li, tout bagay li, edikasyon timoun nan. So, èske moun ki nan lavi w la kounye a, apre w fin gade videyo sa, m vle w poze tèt ou kesyon. Èske moun ki nan lavi w la prè pou sa? Èske ou menm tou, ou santi w prè pou manman. Si w konnen youn nan kesyon sa yo pa kòrèk, eseye fikse lavi w anvan, avan ke ou mennen yon lòt ti èt vivan sou tè a, guys. So, thanks God, sa rive avèk, m pap di avèk moun perfect lan, but avèk moun ki bon pou mwen an. Koz li ka pa fè videyo avè m sou rezo sosyo tout la sent jounen, li ka pa fè kòmsi nan vlog, tout bagay tout la sent jounen. Li ka pa renmen YouTube la, but li renmen m pou moun mwen ye a, e li sipòte m a 100%. Si m ta di nou, m pap travay, tout afè m ap mache kòrèkteman. Li la pou mwen, li prezan pou mwen, li lopital pou mwen avè m. Chak tan m gen pou m al lopital, li la kòmsadwa. Ou konprann? So guys, poze tèt nou kesyon sa, nou tout jèn. De 20 a trantèn nou yo, si nou poko marye, nou fiyanse, poze tèt nou kesyon sa, èske nou prè pou nou manman? Èske moun ki nan lavi w la, li prè pou li papa pitit ou, oubyen li prè pou li père de famille? So, eseye poze tèt nou ti kesyon sa yo. E ou menm tou ki pa ka anfante, ma chérie, lage sa nan men Bondye. Priye e ale lopital tou. Pa sèlman priye epi pitit la ap vin jwenn ou. Pa sèlman chita di, oh, Letènèl, ban m yon pitit epi timoun nan ap vin jwenn ou. But fòk ou priye, fòk ou priye pou di Bondye ke ou bezwen yon timoun e an menm tan tou, al lopital pou konnen kisa ki pwoblèm nan. Kijan ou ka follow up avèk kèk tretman ki ka ede w pou gon timoun. Si w ap gade videyo sa w poko gon pitit, fè Bondye konfyans epi ale lopital. Se sèl sa m ka di w. E nou menm jèn yo tou, panse avan ke nou fè yon step an avan, ok? So guys, se la m ap kite videyo sa la pou nou. M ap mete fen avèk li, li deja twò long. So, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Bye.